Mwen nan mitan de bèl atis, Panch, Roudyman, Papa Chacha. E kisa July 7 reprezante pou nou? E m salye tout moun ki branche, m salye Pimp News, m salye Waw, m salye Roudyman, m salye w tou menm Langlish. Mwen renmen look la wi. E mèsi anpil. Menm jan m te di l tout kote, m tande gon kapèt, men mwen k rèd. So July 7, e se yon fim vrèman ekstwòdinè. M gade l 3 fwa, m pa ka tann pou m gade l 12 fwa. E ou? July 7, li vle di sa l vle di a. So se youn nan fim ke m renmen anpil, m pap ba w manti. Ok, jiska prezan, ou di ou gentan gade l 3 fwa, sa vle di ou pa gen okenn atant de li. Èske ou gen yon atant de fim nan tou? Di mwen. Èske ou gen atant de July 7 nan? Si m gen yon atant? Atant. Atant, wi. Anplis, mwen konnen nou toujou la pou n sipòte. Antanke atis, nou la pou n kreye tou. Kòm nou gade l deja, e kisa nou panse piblik la ka rete tann de July 7? Kisa? Si n ap bay yon ti bagay anplis, de kisa piblik la ka atann? Bon, m panse moun yo, o nivo de story a, ok, so m panse gen pati ladan yo k ap frape moun yo anpil. Ou konprann? Epi fim sa a, m mèt di w se yon reyalite li ye. Bon, e m panse atant lan se chak kote li afiche, vin gade, paske m panse chak moun ki soti yon bagay sou trajedi sa, se yon pwendvi. Pwendvi a enpòtan anpil, ok, vin gade l. Mwen konnen nou tout se fanatik Roby ke nou ye. Men nou konnen peyi ap travèse yon sitiyasyon ki trè kritik. Ki mesaj nou genyen pou moun swadizan ki an Ayiti ou ankò lòt moun ke sa afekte? E, bon, mesaj pou m ta gen pou tout moun Ayiti, fòk li te ka fè yon efè. E m pa ka di nou pridan paske pa gen okenn kote nou ka pridan vrèman. So, mwen menm kote m ye a, m voye priyè m e m voye anpil lanmou pou nou e m espere ke sa ka chanje yon jou paske m panse gen anpil mizik ki te fèt depi anvan m fèt, gen anpil pale ki te fèt anvan m fèt pou chanjman Ayiti. E m pa ka di pa gen espwa, men ann rete pozitif. Pou dènye mo, e kòman nou panse ke, dizon, istwa fim July 7 nan pral ede peyi a? Bon, jan l pral ede l, e pou, an nou di pou jan de bagay sa yo pa repete ankò. Ou konprann? Bon, e m panse pa rapò avèk ti pwendvi ki genyen yo, m panse swa sa ki te kòmanse a, pou l fini e pou n jwenn rezilta, pou n jwenn repons lan. Slogan pou July 7, ki slogan li ye? E, m pa tande, ou ka reprann mwen? Slogan pou July 7, ki slogan li ye? Bay yon slogan. July 7 jiska December 7. Ou di mwen Papa Chacha, slogan pou July 7, kisa l t ap ye? July 7, gade l tout kote l ye, ou p ap regrèt. Alò, n ap di w mèsi, se te Mimi de Pep News. Mèsi Panch, mèsi. Pep News for life.